Alo, bonjou, bonswa. Mwen te vle pou m vini isi an pou m pale kòman pèp ayisyen an ap detri Ayiti e yo pa menm wè sa, paske yo pa vle kwè sa ki vrèman ap pase an Ayiti. Yo pa vle edike yo kisa ki pwal pase an Ayiti. Sonje se pèp lan ki te vote pou te mete prezidan Moïse sou pouvwa, ok, se paske li te pwomèt on pakèt bagay. Men sa ki vin rive, prezidan Moïse bloke on pakèt moun ki wè enterè pòch yo, ki pa wè enterè peyi an. Fò konnen gen anpil moun ki Ayiti, ki pa menm Ayisyen, e tou yo ka Ayisyen ki pa menm wè enterè peyi an. Yo vle pran resous peyi an pou mete nan pòch yo, san pèp ayisyen an pa benefisye anyen ladan li. Yo kontwole on pakèt bagay nan peyi an. Lè m di on pakèt bagay ki nan peyi an, sa vle di bagay ki fè yo lajan. Lè l moute sou pouvwa a, li bloke yo. Lè l bloke yo an, sa vle di i vle mete ke pou pèp lan benefisye de kenenpòt lajan k ap manifeste nan peyi an. Men, gwo moun sa yo, yo pa vle sa. Yo vle lajan se pou yo sèl. So, sa ki rive, yo vin pa renmen l. Lè yo pa renmen l, ou konnen pèp lan. Se sa m ap di de edikasyon an, paske edikasyon se pi gwo bagay, paske on pakèt moun ap mache, yo pa fè rechèch, kenenpòt moun kale yo ba on ti tcheng tcheng, y al manifeste, kraze, brize, pou yo fè konnen ke prezidan pa on bon prezidan, li pa ofri yo anyen, gen ensekirite, men fò nou byen konnen ke ensekirite Ayiti, sa t ap pase lontan. E pa prezidan Jovenel Moïse ki mete ensekirite Dayiti. Tout lòt prezidan yo ki te pase an toujou gen ensekirite. Paske nou Ayisyen, lè nou mete yon moun sou pouvwa a, sa vle di nou mete moun nan jodi, demen nou bezwen rezilta menm kote an. Nou pa ba moun nan chans pou l ka fè sa pou l fè an. Anvan moun nan eseye pou l fè yon bagay, nou tounen oubyen nou debake dèyè moun sa, di o li pa itil nou anyen. Kisa nou vle fè? Nou vle retire l sou pouvwa. Ayiti se yon peyi ki gen gwo pwoblèm. E pa pwoblèm ki pase jodi an, o yè. Se yon peyi ki gen prèske 300 zan nan pwoblèm politik, nan pwoblèm povrete, nan pakèt pwoblèm. Sa vle di, ou vle di m on moun vini, li pase yon sèl jou sou pouvwa, ou panse l ap chanje tout bagay? Jamè. Nou panse moun sa yo ki gen lajan an, k ap ban nou ti kal lajan pou n al fè zafè, pou nou tiye, pou nou brile, pou nou kraze e biznis moun, nou panse se moun sa yo ki wè enterè nou? No, n ap toujou rete nan povrete paske nou jis kwè sa pou nou kwè an. Nou pa fè vrèman rechèch pou nou konnen laverite. Ankò, mwen vle di ke Jovenel Moïse, mwen pa konnen mesye an, m pa konnen de bagay politik Ayiti, men pou rechèch ke m fè, ke li bloke on pakèt moun ki t ap vòlè lajan Ayiti. Sa vle di lè l bloke moun sa yo, kisa k vin rive? Yo leve nan dèyè l, yo mete pou pèp lan fè ensekirite. Lè yon peyi gen keyas, kisa k vin rive? Lajan l desann. So, se sa k fè anpil fwa lajan ameriken an li wo. On pakèt lòt bagay efekte peyi an. Menm Ozetazini, tout peyi, Kanada, depi gen yon bagay ki pase, ki mal, makèt li desann, valè li desann. Se menm jan avè Ayiti ki toujou gen pwoblèm maten, midi e swa. Fò nou konnen ke moun sa yo k ap voye nou pou nou goumen, kraze peyi an, yo pa wè enterè peyi an. Sa vle di si nou pa leve tèt nou, y ap pran Ayiti nan men nou. Kounye an, tout ti il Ayiti, Labadi, on pakèt lòt ti il ki Ayiti, yo deja pran yo. Si nou pa mete tèt nou ansanm pou nou jere peyi an, pou nou sispann rayi lòt, moun nan k ap fè nou byen an, anpil fwa nou vin rayi l, nou di se li menm k ap fè nou. Se menm jan lè yo te tiye Jean Jacques Dessalines, ki te libere nou, ki te retire nou anba lesklavaj, apre ki moun yo tiye li menm. Poukisa pèp nwa, si tèlman nou gen rayisman de lòt, si tèlman nou Nou mete nou gen unity, nou gen union, nou gen tout bagay sa yo manti. N ap rele lòt o frè mwen, sè mwen, epoutan se nou menm k ap kwoke yon bagay nan gòj moun nan. Depi m konnen m fèt, depi se moun ki moute sou pouvwa Dayiti, Ayisyen toujou eseye pou yo ba li anbago pou yo retire moun nan sou pouvwa anvan lè li. Ou pap janm wè sa pase nan lòt peyi. Se sèl Ayiti. Poukisa? Paske nou manke edikasyon. Nou pa eseye pou nou travay ansanm avè moun nan k ap ede nou an. Nou toujou vle pou tout bagay pase nan segonn. Nou pa janm vrèman ba moun nan chans pou l ka grandi, pou l fè. Nou tankou wè se yon bebe, sa vle di nou bezwen yon bagay, nou bezwen l kounye an, fò nou jwenn li kounye an. Si nou pa rete nan wòl nou, nou pa mete tèt nou ansanm, Ayiti ap pran l nan men nou. Nou p ap menm ka achte yon tè nan peyi nou. E sa m di an ki pi mal lan, ke yo ka menm vini, yo pran Ayiti nan men nou, apre sa yo tiye nou tout lan. Nou deja konnen kòman memwa moun blanch sa yo travay. Nou pa vle jere Ayiti, nou pa vle pran kòz nou pou nou vrèman mete tèt nou ansanm kòm Ayisyen, y ap pran l nan men nou. Se sa k ap rive. Kenenpòt moun k ap vini pou l ede Ayiti, li pa ka ede Ayiti vre paske nou pa janm ba moun nan chans. Nou toujou wè moun nan se vilan li ye. Moun yo ki vini an ki ap abize peyi an, ki pa menm vle wè anyen byen pase pou peyi an, se li menm n ap adore, se li menm n ap ede pou pran peyi an. Fò w sonje lè w gen edmi, li difisil pou pwogrese kèk lè. Se menm sa ki pase a prezidan an. Sa vle di opozisyon l yo fè enposib pou l pwogrese, pou l fè sa pou l fè nan peyi an. Men nou menm pèp ayisyen, nou sitèlman avèg, nou pa ka wè sa. Se sèl sa nou wè, se ke li pa fè anyen. M wè plizyè post nan social media ki di konsa ke, oh, paske l mouri an, sa vle di lajan ameriken an pral desann. E gaz la pral rantre nan peyi an. P ap gen povrete ankò. Yo di ke ap gen limyè 24 èdtan nan jou. Mwen, m sonje depi lè m te Ayiti, pa t janm gen limyè 24 èdtan nan jou. Ou konn ale plizyè mwa, ou pa janm wè limyè. Gaz toujou chè, lajan ameriken toujou wo. So, m pa wè rezon pou n ap di bagay sa yo lè nou konnen bagay sa, tout bagay sa yo n ap di an, yo la lontan. Se pa mesye an ki fè bagay sa yo. Gen anpil jan on moun ka manifeste. Manifeste ou pa vle di ke pou al kraze brize oubyen al kraze biznis moun. Ayisyen yo, lè w wè y ap manifeste, se kraze y al brile. Yo pa konnen lè y ap kraze brile an, se bagay peyi an y ap brile. Sa vle di ou gen kay ou, ou vle di, oh, m ap pran kay lan m brile li. M ap pran tout bagay ki anndan kay lan m brile li. Kòman w pral fè ranplase li? An? Lè w ap kraze yo, ou bezwen lajan pou ranplase yo. Lajan pa fèt konsa. Se sa m ap di an. Sa vle di, lè w ap fè tout bagay sa yo, entènasyonal wè, tout lè w fache, se sa w ap fè. Ou vle di m konsa y ap pral ouvri biznis nan peyi an, y ap pral vle fè bagay nan peyi an, paske yo konnen se tankou wè on bèt ou aji, lè w ap aji tankou wè bèt konsa, kenenpòt ti bagay w ap pral kraze bagay yo. Pa gen moun k ap pral envèsti Ayiti. W ap di pa gen sa, pa gen sa, pa. Fò w konnen se ou menm, lè w desann valè w, se sa ki vin rive, moun trete w on lòt jan. Lè w wè Trump te di Ayiti se shithole country, ou panse li jis soti nan bouch li konsa? Li gade istwa peyi an, li gade tout sa k ap pase nan peyi an. On pakèt Ayisyen fache paske l di sa. M konprann, pa gen moun ki ta dwe rele peyi w konsa. Men, kòm ou desann valè w, sitèlman, on pakèt bagay, ou ka manifeste, fè on pakèt lòt bagay mache, sa vle di fè on pakèt jou ap mache, men ou pa gen dwa ap kraze peyi an. Ou pa gen dwa ap boule bagay ki nan peyi an pou di ou pa gen anyen. Pa gen anyen paske ou boule li. Oubyen paske on moun panse ke w ap boule li. Se sa k fè yo pa vin mete l la. Pwoteje resource Ayiti. Resis Ayiti m vle di. Sa vle di lè w pa pwoteje l lan, se tankou wè ou gon kay ou pa vle pwoteje l, ki moun k ap pral vin pwoteje l pou ou? Anyway, m pa vle rantre nan bagay politik, se pa pou sa chanèl sa la. Li jis ke kèk lè gen de ti bagay ki vrèman fè m fache de sa m wè Ayisyen ap fè ke nou pat dwe fè, paske fò konnen nou deja gen yon pakèt moun entènasyonal, peyi ki pa ansanm avè nou pou nou ka yon peyi. Sa vle di lè nou menm n ap eseye pou nou kraze brize, nou pa sipòte yon Ayisyen ki vrèman ka chanje peyi an, peyi a pap janm chanje. Fò nou sipòte lòt. Sa vle di moun nan pou ki ta ede Ayiti an, li pa ka ede l vre paske nou menm nou pa ba l chans. Nou menm nou leve nan dèyè l pou nou tiye li. Ou konprann sa m di w lan? Li mouri paske yon Ayisyen pa vle l sou pouvwa oubyen yon moun ki pa menm Ayisyen menm ki wè enterè l Ayiti, li pa vle l sou pouvwa, li fè Ayisyen, an nou di li konekte ansanm avè Ayisyen pou peye pou tiye mesye an. Li pa mouri konsa. Ankò, si nou pa konpwann tèt nou, nou pwan tèt nou, nou di l'union fait la force pou nou ini jan pou nou ini an, y ap pwan Ayiti nan men nou. P ap gen yon Ayiti pou Ayisyen. Ou konprann sa m di w lan? Y ap pwan l, y ap jere l, y ap fè sa, enpi y ap tiye yon pakèt Ayisyen, oubyen, menm si w nan peyi an, ou p ap ka rele Ayiti Ayiti w. Paske ou p ap gen pouvwa, ou p ap gen paradi sa ankò. Ayiti se paradi, si nou pa konnen sa, si nou pa konprann sa. Wi, ou ka nan povrete, ou pa ka manje kèk lè, oubyen ou pa gen anyen, men si w gen ti bagay nan men w, ou wè Ayiti se pi bon peyi pou rete. Fò w byen gade, gen anpil moun ki nan dyaspora, y ap kouri pou y al Ayiti, poukisa? Paske yo konnen très ki nan peyi etranje. Enpi Ayisyen ki Ayiti, yo vle pou kouri pou vini nan dyaspora a, paske yo pa konnen. Mwen jis vle di w konsa ke fò w pwoteje Ayiti e fò w wè bagay yo on lòt jan, fò w fè rechèch de sa k ap pase Ayiti pou konnen ke Ayiti s on peyi ke menm lè on pwezidan sou pouvwa, se pa prezidan an k ap bay lwa yo. Anpil fwa se moun entènasyonal oubyen moun ki pa menm wè enterè pèp ayisyen an k ap bay on pakèt lwa pou fèt nan peyi an. Vrèman, moun nan chita sou pouvwa se tankou wè s on stati. Ou pa janm wè anpil fwa yo vin sou pouvwa, yo pa itil peyi a anyen pou tout tan yo. Se paske gen anpil moun ki vini, y ap pran lajan mete nan pòch yo. Men, moun sa yo ki sou pouvwa tou, yo pa kyè, yo pa wè anyen pou yo, kòman pou yo ede Ayiti nan anyen. Sa vle di, yo jis kite moun yo pran bagay yo, yo fini. Men, lè yon moun leve di konsa, ou p ap ka pran tout bagay ki nan peyi an, sa vle di fò pèp lan reyisi tou, yo leve nan dèyè moun nan. Yo voye moun, ou pa wè se moun entènasyonal yo voye pou tiye yo? Wi, Ayisyen ladan l tou. Nou menm, nou pa vle pou peyi an avanse, anpil nan nou. Gon pakèt Ayisyen ki vle peyi an avanse, men gon pakèt nan nou tou, fòk nou konnen ke se chyen yo ye, sa vle di yo toujou vle pou yo bese tèt yo devan on blan oubyen devan on moun ki ba on degouden pou yo ka fè zak malonèt. Yo pa vrèman kyè pou peyi an o pèp ayisyen an. Fiti Ayiti nan men pèp ayisyen paske si nou pa reyini pou nou di vye bagay k ap pase nan peyi an pou yo pa pase, pou nou mete lwa. On peyi ki pa gen lwa, tout vye bagay ap pase. E Ayiti pa gen lwa. Twòp bagay pou di, on lòt fwa ankò. Si ou nouvo nan chanèl lan, silvouplè abone, subscribe, peze nan thumb ki bagay ki di like lan. Apre sa, n a pale on lòt fwa ankò. Mèsi, orevwa.